Kounye a di m ki kote n prale. E si w pa di m nou p ap fè yon pa la. Ki kote nou prale? Wi. Si toutfwa m ta di w ki kote nou prale, èske ou p ap mande pou tounen? Di m kanmenm, m anvi konnen. Ok. Nou pral nan yon restoran ki tou pre otèl la. E poukisa otèl la? Ben, tou dènyèman m te mennen w nan makèt. Ou pa t refize m sa. Poukisa n pa al sou yon plas piblik? M panse n ap bezwen entimite. Donk fò otèl la ladan l menm? Bon, pa fòseman otèl, men m tou di w se yon restoran ki gen otèl ladan l, alò. E poukisa w mansyone otèl la, e sa m bezwen konnen? Ben, paske yon sèl li ye. Li tou restoran e otèl. Ok. Sa pa pwoblèm si n ale? Pa vrèman non. Men m swete otèl la pa apatyen ladan l. Se pou menm pwopriyetè la ye. Ok. Ebyen, n ap prale. Fò m ta al chanje m avan. Sa w di? Pa pwoblèm non, men m renmen jan w ye a. Non, m mete wòb de preferans. Ah, ok. M sou chwa w. Wi, ok, m ap vini. Talè, kote kòb la m te mande w la? Kòb ou te mande m? Wi, kòb m te mande w tou dènyèman. Ah. E, ban m di w non. M bliye. Men, kanmenm, m p ap chanje avi non, m ap toujou ba w li. Ou bliye, gade koulè zong mwen pou wè. Gade tèt mwen, w ap di m ou bliye, ou serye? E, m di w, m ap fè w jwenn li, konprann? Kòman nou fè konsa? Nou toujou bezwen bèl fanm epi nou pè depanse? Oh, kèt, kèt, kèt. Pa di w ap jwenn li? Kilè m ap jwenn kòb la? M gon patnè m la ki rele Mario, e misye te dwe m ti lajan, bagay sa. E si w pa jwenn li kounya mwen menm sa m ap fè? W ap jwenn li. Kilè m ap jwenn li an? Ah, m di w. Sa w gen la? M di w ap jwenn li. Wè. E n ap tou deplase, epi nou pral bagay sa yo, epi tout bagay. Ou pa ka ban mwen l kounya? Sa w gen la menm? Sa w wè m gen? Ou wè m ap kriye? Oh. Kòmanse desann machin nan. M pa kapab. Sa m fè pou sa? Ou genlè pran machin ou pou liks. Ou pa konn wè machin pa m nan?